vis-à-vis de moi-même, vous comprenez, ce n'est pas lui de vis-à-vis de vous-même. Oui, donc, il m'a trouvé quelque chose, non? Exactement. Originalement, l'année où nous sommes, nous pouvons faire un paradise chat, qui peut prendre son affaire, dis-moi qui vient là, mais seulement, nous commencé avec lui-même, il y a un peu de temps depuis qu'il a commencé. Oui, c'est définitivement. Nous avons commencé, so l'année passée, c'est si 2019, so donc nous avons commencé à la fin, presque à la fin 2018. <coughs> an oktob 2018, mwen se komanse pou an ban data depi an oktob, so sa pwese pou sa rizman ki fè li nou fini, nou temini an oktob, so pou nou gwen en an an septem aymen, so pou nou gwen en an komplet. Alors, uh, in vwèmèk ti ten kamanse tchip tchi, tchip tchi, tchip tchi, apre, la yon vinek gwoz afè ki pres pou pa kalbari yo. An an genou di sa loud. Yes. La konan ti komanse, di ki si sa parè la eschat atak, nou person pan trototran sa apre, ki yon vinek.

Pou liye, sa moun pe repete repete di apan someyi. Moun pa zi konen souji dan someyi. Sa moun pe di, moun bizwen di, moun pa konen moun, moun konen selman, moun bizwen, moun bizwen, moun bizwen rekwadman aswa pou moun gite. Moun tan nou di la semen, zot vot la di, zot vot la di, apre, apre da wikend moun kwa, ou servis aletan pou ou konte, sa sistem konte li men, yon e masin kou konde la, moun kote en pa, en papye, avik bote, keman yon fè sa ?

Si mwen aprive tefant, liméro, kèk kèk sa mwen yes, apou so kone san yon mwa zonk mwa diferan limerou, mwen okey k sa mwen. O kote? Yes, mwen okey k sa mwen. Si mwen apou 5 limerou, fè ou zafè ou. Si mwen apou an mèm limerou, mwen okey k sa mwen. Mwen seman pari mwen bedi ou, sa bantan wale, ispecifikman pou si yon jimouni katan choti kou. Zou pekout chikou, mwa pekout krewz, zou pekout chot chikou, sou gaysas pou nou mwate. Si ou kwa te kout chikou, mwen se wapan gaysas se kout wajou mwate, ou konen, ah, a, tale, mwaka avote avik orijinal krewz, ou so avik kastman saban, nevote ipo. Si ou pa gaysas pou mwate, gaysas apwe mizi, sou ga ga so, pa gaysas apwe mizi, gaysas tale, sou pa gaysas azou, se yo kodi mwen. Mm -hmm. Là où vous avec, euh, avec Chico, Chico qui avant, on disait 11h, on capable de voter avec Chico, et après un petit peu d'un avec semaine, ou 3h, après avec un petit peu plus de temps, 4, 5, a 6, a. après on temps, temps mm -hmm. mais seulement de ça, on là, à peu près combien vous avez ou, ou gagné de ça comme un net. Ton. Ah, Carol, vous veut vraiment, comme uh, une, une motion votée voter, pas vraiment comme si vous avez gâté quand vous avez gâté. Mais seulement, vous avez calculé dans un jour, vous avez étaient Ils avez sauté sans vote juste dans un jour. Sauté? Just dans un jour, ils avez sauté sans vote, yes. Vous avez calculé si vous so, so, avez so, 600 votes, 600 votes, l'autre, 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 dans une semaine, pas avez gâté quand vous avez vote. Six, nous commençons la bonne matin, mm -hmm. nous prenons ce qu'il texte, il dit bonjour Carole, bonjour aussi, il dit like a gentleman qui l'a plateau, bonjour Cécile, je vous dis action la bonne matin, il dit <laughs> pas dit moi, ori, oui il est même, ori dit qu'il a il dit silly, il dit welcome brother, keep up the good work, il dit chef Patrick ça. Ah chef, merci beaucoup, make <laughs> up yourself pour the vegan matin, well, je crois possiblement que je vais faire le travail là, mais c'est pour tout le monde make up yourself pour the vegan matin, pour les gars de

E um, pari mwen kontan referans ban chat diyo, billboards, um, lè nou gè do kote awards, mwen soujwen pè do kote Grammy awards, mè zo fè zo ban konten ban zavekouman. Sint nou la pa e fason pou nou kont, uh, e fason konkret pou nou vwè mwen konen, kwen ti te fason son, di moun pi asitya, as, si di moun pi asitya as, son son. Se a jimoun pe download sa sanson, nou pa pou konnen kwa chiten nou pa nan pa e, e data konkre kou, koum sa. Alo se pou sa rezon nou sevi ban jimoun pou vote. So si ban jimoun e sanson yon sot, si ban jimoun ni remazin, be a sanson yon li ban nan uh, nou go pou atsap, kama se vote pou auspiches, so vote pou gato, sa jimoun skida, fe si nou pe retouni nou tsa, tou jimoun ni patoutan, patoutan ki sanson yon retounen.

Um, uh, deke ki pou vini, yi pa pou vini. Mwen isi mwen kontes, sa ken a ase, yi tom de top ten nan yon mwen.

E ti ba, nou de yon choun, ti dantan, der 20 ban zafè koumba ki, lè la ou gete, nou de yon choun, der 600, kek vol, ki patispa choun chiboun. Ah, oui. <laughs> on pa ni konen mè, mò ve explike mò mèm, jis mò ve re-bèsi zot pou fè li. Zot pale, zot, zot mò orijè, mènsi boku pou deje ou di mas pou vin entè. Zot mò pa realize, zot, zot, zot ki fè li, go si zot pale, mò vwase, mò vwase, mò pou kose avèk. Mèk nan yè. Zot ki fè li, go ki uh, met sa la gam, mè sè mè

Bonjou, byen konta pou wekout zot, zot a di zot ne, plen konta pou va Oridji, yana vreman pa chasek soban odite, felistasyon. Mwen pa okon en, apen a kontinye, e di bonjou, Karol, avek Oridji, kama zot savan, noubyen, mersi, pou te espere zot byen. Oui, oui, noubyen bon mm -hmm. so la bon maten, e di mersi pou vin, mwen se Oridji pou vin esplik nou sa chat, byen te resay, pe esplik okon. To yon zon esplik e zon javek, pou mwen se esplik okon la. Big up Oridji, di ou, be gita sa, be gita nevi. Ha, ah, be gita nevi kon maten yon si, <coughs> <laughs> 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 ou ban di moun sa, e, eh? orijit? Yes. Ou e zan orijit sa chat li menm ni, e? Eh? Mwen pa kon a ki sistem ki un serve, ou get billboards, miye ou ki sistem ki un serve, ki pe i kom se pou men ni kom sa? So, billboards, i baze US, definti mwen i follow kote US. Mi um, seman la billboard in evan ten nouvo kalite chat ki zoppe fedi globally. Alo, zo zo get do kote streams. Wari so, nou na pa streams, nou ga editwa app ki nou ka... Yon an Tropical Sounds, sou sou ka chek an Tropical Sounds, download an mizik sese lo a bensi, asti an mizik sese lo a plito. E osi chan an sa nouvo app ki an nego si chivin avik, ki posibleman ki fata va provide nou avik data. Data yon sa sa? Ou yon kopan ki posibleman nou ka servisa kama data den de fiti nou ban jan me konen.

pour avoir des data. Donc, so, par exemple, si nous n'avons pas ça, nous disons hein, Fiez-nous, bonjour, pour faire mm -hmm. Il y a gens qui ne parlent pas avec ça, mais c'est moi bon, qui n'ai pas un autre soir pour, mais, pour okay. faire. Mm -hmm. Et après, je dis que je vais faire un vote de 7 minutes à cause de mon vote de 1 fois. Quand on vote 10 fois. À ça à cause, même moi, ça. Quand vote. Les problèmes, ils viennent de la côte. Euh, Ou les votes 10 fois dans un jour. Vous comprenez hein? So, mette ou le vot 3 fade vo e zou. De tatwa la ekidone la? Oui, n'arive LSI dan, kout ban jimoun, ti di moun, moun pe vole a kouz, tchana 10 zot de la kaz, zot jimou vot tou le zou, de tou le 3 zetan, so 10 jimoun, si sa... Patou a fete ot? Moun pa konen komye sa infè, <laughs> moun sa... Zot tou zot jimou vote, 10 zot de la kaz, saken yana de 3 telefon, ki saken zot jimou uh, vote lola, ki fe ki... Si yana 10 zot de la kaz, zot pe vote tou sa la pou zise se yo jimoun, be si yana...

Malèz ou ti pantou ou fitcha kouzi, fek sou a ti mokwa sa single yes, patou loutan. Yes, yes. Ki pou arive avèk lè tan lout sezon yi e komanse? Right, Eske so pari... ti moun pou ka vòt wòt wòt pou li? Ok, so pari, mò sè yi suive bèns afe chat diyo pou kwenè mèye pou kalkil pou nou. So, bèna atis nou sè yi met zot azou avèk lè pou lè. Kè lè yon fichel pou sa mitou sanso avèk nou ki pou kwenye fitcha? awards, awards, si on award l'award, si faisons un award ce so, qui pourrait être feature de l'award. So, si on fait ça en octobre, une sortie en octobre et une en septembre. Mais si par contre un artiste qui est petit, son musique est froide, il peut musique avec. Par performer là. Il y a qui ils la musique là, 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 pas faire pour ça, comprends Même si bien fait, on tire le de sa période qu'on ne pas supposer. Donc so, par qui ben, avec, ok, qui est, qui, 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 qui qui, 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 qui

So gato yon biyen fè, biyen fè, sèl tè yon biyen fè. So ou ti ou son son yon son son yon so, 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 so la, se nou pou fè di moun vote, di moun pou fè vote pou la, ou son son yon yon nouvo, kompon? Zou di blye ou vog, bl pressure, ke gato yon yon pasè, yon yon biyen fè, me ha ki bon la, den zwe a ou, den zwe a ou, non, ou pa blye ki zwe ou, se ti biyen fè la, kompon?

l'autre saison pour chat. Comme comprends le 27 septembre, soit ça après le 27 septembre. Si autres, autres autres des qui possiblement c'est bien fait pour feature ou chat. Ce qui possiblement après avec qui, qui les nouvelles chat, qui les nouveaux qui autres Mwen pe koto la, e fini dimans sa yon sezon la, me souman yon apay yes. pose, ou pe ze se kontinye, ou dimans pose lout sezon yon ve. Sa definisyman, dimans pose lout sezon yon ve definisyman pou nou agete uh, pou 2021. Ebe sa yon chat la ki nou fe nou zet dabanan? Non, non, pari nou si fe, pari nou si fe, lounen pase la, lounen pe al asize la, lounen pou al konti atar, pou al konti si, konti ba leke, ki pou ganye leke, lounen... Si nou ka agay sponsor zote do test wite wite ou kompon, pari si chachan kovid la ki nou nade seman avage te, seman apri kompon pon nan nou awade. Pon nan awade? Yes. Salonè? Yes. Dan nou pon detwa tek, sa mwen pon vi, mwen pe son nan bon maten, e di bonjou Karol, mwen kontan pou sa travay ki ori pe fey dan 10 mons, mwen pe look forward, pe e pe pon li etakouaz pou fey si, pou ki e prezant, sa chat a big up uh, to him, Madame la douce, sa, di Tim Gato, Tim Gato, e prezant la e, eh. e yes. di bonjou Karol, bonjou, bonjou ori, sa bougin lev granmane, <laughs> <laughs> papou de milo volan, <laughs> <laughs> a kouzis ka prezant, sa so pa fey. akos deska prezons ou pa fe ele voté de breakfast show, de bomate, pa vin a pa, pa iman la de bomate, so, pa vin a pa iman, de bomate, de breakfast show, de bomate, tout ça, sabi mm -hmm. Cohen, bonjour, miss, sa sabi ki di, ma pou konen, di bonjou, mis, moun pe gete rekesa zoli gentleman, big ah, up brother, moun pe di ou, kontan pou ou lo big screen today, keep it up, <laughs> sa ban bon travay, bis pan pase sa le, ki maya ou na yu kon mis Karol, la gami pou men la bomate, se tou da dimans, aveke moun pe challenge, kom sa nou fe lidan, Dan zwe mis de men ori akwazi kit son zong gran. Zot so ban nan waw ah, zong la bon baten. A, ou zonk. Jispe zonk an zonk chan. Akwazi kit son zong gran. Koum sa izwe, izwe bas ou zonk. Ou swa izwe li gita, brother. God bless you to continue don by the good work. Repon sa kestya kouzou zong yon. Mwen sikou kou akwazi zong yon gran. Mori zonk akwazi zong yon gran. Mwen pa man zong. Avri mwen pa mwen va koupe. Izis pous li men mwen kouman. Fè akwazi kouman mwen kete. Lè yi kase, yi k

El mm. pebe, ou pe di ban vie Sonson, yon an ou si sa sistem kote nan. Nan ban vie Sonson, nan pe koz nou ban vedete, hein, nou ban atis. Kote yon an ban atis, pe fe ban repriz. El ekzamp, uh, Katy Melanie, avèk uh, Pedale, ki e, Sonson Joseph Ruiz, ki Pedale, yon an tre lo chat, yon se yon premye kou. Aprez, yon sorti, eski ban votè kapab fe de sa sistem koum sa? Um, kam si ou pe di mwosi, yi posibèman genye awad, kam si pou di genye... Oui. Ya, yeah, de, definitivman, akouz, akou en fwa... Fè, si pon fè tou mwen ti resè sa, mwen za fè kouman, pari mwen di mwen ti blokote Grammys, mwen za fè kouman. Ki si yon gay, sa son son gay sa mi kod nou, papu, li obvious li son ouizina li pa pou ka patisipla den. Pari, en, bon ekzamp, tombe fin kami, kin fè yon repriz uh, gonya so, ki ti pon nou awad uh, lane pase. So, person pou kwa pasa yon rekod, by the way, eh? Yes, yes, person pou kwa de pase la, pli pres, gato la, we can say men, so... Mpansan mwen mbakwane si, si Paul kan seman gete. Be, chati fè men jim mas mwok wapan, no? Yes, chati fè men, men seman seman. I na pa e sos saven zi la gato a kozi pedi sonna? Mm.

Reprize, definitiv mwen ka apasi. Yon an di mwen kene l'objektiv ek sa, mwen se mwen pa, ane se mwen biye servye a tem la, se mwen lesli, <laughs> um, uh, se mwen kompon se mwen pe se yi di, mwen se mwen nou pa pou ka limit nou bantse sejwa lou sa, se mwen fè yon zolita avay, yon fè yon zolita avay. Ape ah, di la, lot sejwa, koman yon komanse?

E se sos yon sorti la ne pase, si nou este katite polis leta ki di lout chad, nou pa pou konnen la nou akos yon sorti. Depi pli bonen, ala ne stil inkan katite leta pase, menm si la ne pase siskan fevriye, zidye, kwa bon? So, nou pa pou konnen siskan le nan kontou bende atak yon anan. on peut pas peut que ça quoi il dit est-ce que est capable d'expliquer nous qui mon hier une calculation vote il fait s'il vous plaît bon par bah, connait ce type connait nous dire, bon origine donne sa explication après tous les jours dans sa explication yeah. à cause il dit fyd qui parle qui compter automatiquement qui compter je pour faire ça avec mon papier mon fait des ni ta là sorry okay. ça but killer multiple joke moi je moi je pas moi qui compter <laughs> zis mope je zo, kèm si ki mope pale fe zo konen leke ki nambon wan, so zis mope je zo, mwosi mope konen leke ki nambon wan, mwokone leke ki nambon wan avyese li. So ban yon mwen kompa wou, ban jibou toutayi jibou, ori yon kwa kwa sa mwen yon mwokone leke ki nambon wan. So zis mope se fe zo pakone, mpe se dan zo ken klu leke ki nambon wan, zis mope je zo so, ki yeah. le ou dekouve leke nambon wan, mwosi mwen dekouve leke ki nambon wan.

Pralè, fè pralè fiyè, eh? apè yon yon eh, yon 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 di, sa ve di pou na pa di mons, ori pou repon, na pou kwen ori. Teni sa yon devlatite, eh? yon mm di, -hmm. be ori, areti nou sekrede yo, be gita sa. Ha, areti nou sekrede yo, zè volèk man, zè tu kwa mok zè volèk, zè ki zè volèk. Ou ti eh? eh? pou repon sa yon kote, chim joye, man ti moun pralè sa, e, di pou fe li okos, sa di mons la. Ape, di da si to mok o premi, fè troa fwa, to mok o premi. Ki pa rive avèk li li? Uh, il pourrait rester sur le numéro 1, mais c'est moins son l'état l'autre chat. Il pourrait calculer les paris avant le 27 septembre. Donc, so, si on veut rester au chat, il pourrait se réparer, il mangerait le gâteau, il s'est renoncé. Si on veut il il le savoir ce qu'il y a à votre lui. Et ça soit depuis l'année de passée aussi. Tout est retourné dans l'autre chat. Tout dépend de ce qu'ils ont fait. Mais c'est pas se mettre en tête qu'ils s'y si peut voter pour même De façon, l'autre saison, il n'y a pas de Mm -hmm. Gâteau avec uh, personne pas connue qui arrive plus près avec Mervyn Camille il n'y a pas de casse à l'école mais oui, il arrive plus près ça veut dire gâteau qui peut gagner sa voix

quand on reouvre, Henri dit réouvert, il ferme dimanche, il reouvre le dimanche pour se faire. Il n'y pas de pause, il n'y pas de pause, le il mettent pause, mais seulement il moment, Henri ne pas de pause. Nous prenons l'autre et il dit bonjour Carole, bonjour Henri, combien de mm. fois un numéro, il, mm. il doit voter. Deux semaines. Ouah, qui m'a passé à Carole? Mon Ça, <laughs> tous <laughs> les dimanches. Mm -hmm. Il si explique, là, mon matin, il vient encore pour expliquer ça même. Mais je me fais comprendre. Et quoi, je dois jouer? Je vais me faire un petit Et le texte dit bonjour, Carole. Yes, Hier soir, SBC, mon oie a eu une interview a Bon matin, a pay une interview Mauvais! Ok. Il <laughs> dit, ok, ça di, okay, oh, okay. a même pareil. Il dit, ça veut dire qu'on n'a pas Dimanche? Non, il pourra pas Dimanche. Il n'a pas Dimanche. là, on expliquer

depuis 2018 jusqu'à 2020, on répète les mêmes affaires. E la mwen kwa, denye zou, denye di mwen sou si, i pe di menm zafè akor, la bou mater, <laughs> se l vou plege, yon mti kopan, mwen mwen kwa yon plis ki lè pou kopan. <laughs> nou pon elote di bonjou Karol, se lin sa, mwen konè, mwen pakoz lò tchat boku, mwen zi san vi, congratulate Ori, i fè tout son travay bie, very humble, ah, zò li kalite, o, oh, kamè dani vaidè, kom ah, zi pe di, he? Espesyalman lè, ou an kontak e, e di moun, mwen apresye, e pe di, bonjou Karol, a gato, pape de san, nou tè, vi a rif nan nous nous trouvons en bas numéro 1, Team Gato, all the way, yeah! La présence de mon pari, Yudor Cruz, là. Clarification, ça veut dire, on répète, nous, Vicky Gato, il a une semaine, est-ce que Next Chat, c'est le numéro 1, son semaine pour continuer ou bien il pourrait commencer un... Tu comprends, là, Tamarosa? ça comprends que c'est le numéro 1, oui, définitivement, pari, c'est Gato, c'est pour ça que j'ai besoin d'un jour dans l'année passée. Alors, si je vous dis, c'est son numéro 1, tout temps. Pati to no so, si so. tou namba wan, i ka tou not chad tou, takan men men netan, semen pa pou ganyan wot. Se yon ka vod pou asanson, i tou depan lo zon, mba no, pou ka alimit loun, lo mba pou jiboun pou no, jizot, nan, pa bizen vod pou asanson, yon pa bi, yon nan jiboun kenji mwa, ke jibi, oh, ay, yon pe normal, wan sou fraym chad, mba jiboun pa sipoze vod pou asanson anko. No, ben se si asosoy yon zo kwa zoli, yon kwa en fwa, nou pa pon ka desijyon nou mwomen mwen mo referansi tou ban chat de yo ki, pa yon ban chou yon kwa, ben di mwen yon rekota ban se so sosofi yon kwa len yon kwa, yon reto no yon kwa lò chat, tou le de san, so mwere yon kwa resosoy yon soti, vetan pase, se pa komye letan pase, ito yon kwa number one, sou mwa pou kwa ek nou se selwa di, nou nou se selwa pou kwa reto yon kwa lò chat. Ipe a yon vela da chat, and mm -hmm. accept true love? Yeah. Kin chin soti depi... Mwen pasi a son soti, apre la nou a li tou kounen yon kwenye kou la, li vin remote yon kwenye kou ziskan nime o sen. La yon a vi me o sen, mwen chisok, ke leta mwen a li, yon retounen. Mwen spesya sou, si yon vwe mwen teks, mwen sebe mwen yon sosi yon la, sosi yon la. Mwen pe mote la, still. Ya, so nou pa konek pa yon va jimas, mwen seman pa yon pa yon pe mote, mwen seman still, nou pe a frem chad sa jimas la, sa ki a yive pou sa lanen pou este, nan lanen lanen la. Ok, quoi une passeur, nous nous allons quoi un petit peu le texte. Mm -hmm. Bonjour à tous, je vous envoyer un petit high pour Origi, pas un gros même. Il dit tous les dimanches, il fait mon annonceur un agréable avec sa chatte. sa bonne commentaire est un fan gâteau p'tex ya. <laughs> Mais tous les dimanches, moi j'espère dit sonner, moi fan gâteau. Il dit ouah ça, thank you Origi. Uh, Origi nous avons il garantie. Il dit Tim Gato ça Tim Gato neuve bon matin là il dit OK Carol mon qualification on va pour connait non pas pour connait on faut les data pour nous connait là pas pour connait la pour que ça est vrai on va pour connait yes il dit bonjour OK Carol qualification record fini gagné merci I di rikon jim fili ganyem, tim gato la e. I di karol, bede moun ori, le yari vlimero, de yi e pez nou masin. <laughs> moun si moun fe a remak, ou yi e bles tro boku pase. I di pez nou masin leke, toro fon, boku le ta yi kit nou de sis pos, mi sa dou se <laughs> di moun. I e denye chad, pa bize fe sa kaba non, di jimoun. Non, kante sa son la bote kote vi, ni sa. Be yi nan jimoun ki pa kapate ni yes, sa. Yes, moun kone, sa menm sa son zoli, ou pa kapate ni sa. Sa son ti pou kapate ni do, tabi, son zoli so yi vin kote, ah, ori pa fe, ah, ya nan pou neve, ya nan pou <laughs> yes, gwe sa wakon tou paswe akwaz, lege sou akwaz mokfe akwaz nou pe dan lou en nou pe dan pou dila. Wakon tou konen eke li mwode, wakon eke number one.

pou vi ou pe geten fin. Fode ou pe invest sou le moshon la de. So, si ou pe invest sou le moshon la de, i fe li pli gwa. So, si ou pe neve, si ou pe konta, si ou pe eksite, si ou pe invest nepot ki le moshon la de, i fe li pli gwa. Mwamon? So, yeah. Nou kontinye loun nou tchad, nou tina yiv kote moun ganyanse. Demero 6, zetwal. Yo si patro lontoy nantoy, -en, -en, mwote kou an, ti pe o.

Nou gansan se vwa an menm tan, nou pe, nou, nou nariv la li mero 6, 16 etwal, e prezant nou pa li mero 5, nou fek pe koz lo True Love, ki ntine sortye pe le tan, e la True Love li in remoto akon, mwen pa konen di mons, ki mwen ye, ki mwen ye pou sortye, e li mero 4, e soson ki li le tan iti atre lo chat, iti moka ti di, moka di mokati in kas tou baye, i pan fe step Disney fruit set li, direk li mero 1, e biensi nou pe koz Babadou la. Yes, uh, definitivman, salan e jen tou vek kati te prezant, première fois, une première fois nous sont sur une mode number one direct, première fois nous sont sur une uh, pas là où 700 vous dites 600 une faire à ce nous a dit, première fois ils sont en collaboration ici ça quand été un number 1. et qui nous avons quoi et quand première fois nous première fois

et les mots du le premier fois, il y en a une des premières fois que je me suis fait calculer un coup là. C'est la première fois. C'est pas vous personne. Non, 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 non. Donc, le <laughs> so, numéro 4 de Babadou par il nous dit qu'il fait extrêmement bien. Le. Mm. Babadou il sort direct. Quand vient, il est venu, il tout par là. Il me dit que premier, il est premier, il est séparé. Il premier. Et yes. il peut pas encore descendu par le basse il est le, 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 le top 4.

Nous l'avons, Philippe Barra, aussi une montée des il y a aussi les tailles d'entrée. Après, ça, c'est une chanson qui ne s'occupe pas du monde, ça, ça sa, sa, sa joie, là, ça ça se montre. Là, c'est une chanson d'ailleurs, les tailles de montée, il aussi une montée en bas, un petit peu bas, après, il y a monté recours, les, après, les, une montée sur après quand qu'on a, premier. y Oui, c'est pour ça moi j'ai demandé au monde tout le euh, temps, je lui ai à cause nous pas faire un chat spécifiquement pour Gospel. Pensez, qui sonsoie, il à cause nous pas faire un chat spécifiquement pour Gospel, qu'il souffre un zoli son, il pas va qui

bonnes fans fidèles tous les dimanches avec nous dans le aussi après on a bon team ici team là bas team là qui on a pour autres sa saison est fermée la dimanche après ouvert l'autre saison directement avec même si vous votez pas la guerre avec Ori n'expliquez s'il vous plaît qui on a pour 10 autres beau matin. Well bien quand on a montré l'opportunité pour autres s'il vous plaît il y en a quand il dit moni dit mon Ori peut-t-il rester paré peut t rester l'autre de suite mais faut ça c'est pour ça raison il faut des de voter Souta zout pa vote, yana mèm jimoun pe sipot zouta, mèm ou pe sipot Karol mò, bari nou nev avèk setè tim, ou avèk nou mleke, yana kan zout jiboun ni nev avèk... Soutan zout la jimou, soutan zout. Oui, i zout nev avèk setè tim. A, ban tim, touta, i se... Ba, nape mato ou zout fidel, nou pe sipot nou artist. So, ou se soulevre, mato ou ve sansman ou chat, fode re ou se ou pe sipot ou artist, e ou pe vote. Souta ou pa vote, chat pweste kou mèm, ou bwa mèm, sonson, mèm, sonson, mèm, sonson.

je um, suis un petit peu balèc moi dans disais ce qu'on m'dit là ce qu'on ait après m'dit là, so ma disent autant grand-mère c'est pour ça aussi. Bah c'est ça l'autre, parce avec Colin Aglaé, or, origine, host pour Paradise uh, FM chat attack, bis enroulé là, il commence à rouler, ça veut dire il y a les mêmes, nettoyer yeah. well, mm. la. <laughs> un petit peu ça, bis, ça cause des autres disent, ce qu'on ait gagné ça, bis, on est même autant d'autres disent tout ça là. Alors dernier dimanche là pour voter pour sa saison avant effacé et après l'autre dimanche pour c'est quelque chose. Il répond. Ça veut dire, tato, il y a no une uh, il yes. no <laughs> voilà, Ça ne coupe pas, il dit, il y a une tato. Voilà, c'est ça c'est origin et ça qui nous tient conversation.